Moïse bay yon pinga ak CPT a. Si tout fwa ke CPT a pa ta fè yon bagay nan 2 semèn, l ap òdone, sa vle di l ap pase Vètilè lòd, pou Vètilè demisyone, epi pou CPT a pou fè sa l ap fè. Bon, kounye a la, ou menm, kisa w panse de deklarasyon sa yon lidè fè? Èske l pa t fè previzyon avan l te antre nan CPT sa? Èske l pa t panse CPT a p ap bay rezilta? Ami telespektatè, telespektatris, bonjou, bonswa. Tou depan de lè ke nou antre lakay nou an. Ebyen, jodi an, nou vini avèk yon ribrik espesyal kote ke nou pral kòmante e analize les faits de l'actualité. Ebyen, puiske nou konnen ansyen senatè Moïse Jean Charles ki genyen anndan CTP a, reprezantan li ki se Emmanuel Vertilaire, ebyen, jodi a, misye fè yon sòti kote ke nou genyen zanmi nou e kolaboratè nou ki la avèk nou, ke nou di bonswa. Bonswa zanmi mwen, bonswa tout moun, à tous les internautes ki pral swiv emisyon sa, ribrik espesyal sa ki prezante lakay ou. Donk se yon plezi pou ke nou menm nou kapab ansanm avèk ou dabò. E jodi a se yon plezi osi pou ke nou kapab ansanm, pou ke nou kapab fè yon ti analiz sur kesyon de fè ki ap pase nou nan peyi nou. E bagay sa yo menm yo bay tèt chaje, men on est obligé, on est obligé d'accepter, men on verra ensemble kòman e kijan nou kapab fè pou ke nou menm nou kapab soti avèk sitiyasyon sa k ap deranje nou osi an. Donk se yon plezi. Ebyen, medam, mesye, tankou nou konnen l deja, l toujou enpòtan pou n salye tout zanmi nou yo, moun ki abitye gade nou, sipòte nou e pataje videyo nou yo. Se toujou yon plezi pou n kapab salye nou avèk yon sourir ki soti nan fon kè nou, puiske n ap fè yon travay ekstraòdinè. Kontinye pataje l pou plis moun kapab gade l. Ebyen, medam, mesye, kisa bagay la ye? E sa gen lontan, pou n pa di ane, depi ke CTP a li menm li enstale nan tèt peyi a. Ebyen, tout moun te konnen nan ki kontèks ke yo te rive la e nan ki konjonkti difisil ke yo te rive la tou. Men fòk mwen di nou, depi lè ke yo moute a, petèt anpil moun t ap espere yon chanjman, men fòk mwen di nou jiska mentnan anyen pa fèt, anyen pa fèt. E okontrè se anpire bagay yo anpire. Ebyen jodi a, Moïse Jean Charles fè yon sòti kote ke li anonse nan 2 semèn, nan 2 semèn, si tout fwa lòt ekip, lòt moun ki fè pati de ekip li yo pa pran yon desizyon pou bay sekirite anndan peyi a, y ap fè reprezantan li an demisyone. Kamarad Franso, kòman ou konprann sa? Alò, mwen menm, petèt ou menm ki pral gade vizaj la ka parèt enkoni, men vwa gen dwa pa parèt enkoni pou ou. Donk mwen menm mwen rele Frantso Rosier. Donk mwen se yon jèn jounalis, kominikatè, epi mwen se yon DG. Men jodi a, nou menm ki ap swiv, ki ap gade sitiyasyon, petèt ki aletranje ou di mwens ki nan peyi a, nou chak nou ap gade evènman k ap pase yo yon fason, e nou chak nou konprann li yon fason. E pou ke nou menm nou ta rive dirèkteman vè sa ke ansyen senatè de la Repiblik la li menm li di, an palan de mesye ex senatè Moïse Jean Charles. Donk, fòk mwen byen di, nan kontèks CPT a li menm li te moute a, nou pa t espere vrèman ke CPT sa ta pral bay yon rezilta. Paske gen de bagay ki fèt, depi l pa fèt nan gou w, ou gentan wè bagay sa pa ka bon. Se vre manje a ka pa t fèt nan gou w, li ka pa t prepare nan stil ou renmen l lan, men l te ka vin bon nan bouch ou. Ou ka te toujou pa t renmen l oparavan, men w manje l kanmenm. Bon, wè. Ebyen se sa ki rive Ayiti. Se vre nou pa t renmen CPT a. Nou pa renmen CPT a. Nou p ap renmen l, espesyalman mwen menm. Donk, manje a, li fèt, li pa gou, li pa bon, se jete yo oblije ap jete l. Paske, n ap raple nou, CPT a pral nan 1 an. depi li monte sou pouvwa. Poko janm gen yon kote nan konstitisyon nou an ki pale sou kestyon de CPT oubyen 9 prezidan. Bon, e etan done ke se te yon konjonkti espesyal, bon, yo ban nou yon bagay espesyal. Yo ban nou yon bagay espesyal. Ok. Ki pa menm nan enterè nou. Bon, se toujou konsa l ap toujou ye. Donk, kòm se bay yo toujou ap bay, yo toujou ap enpoze nou yon bagay, piske popilasyon ayisyèn nan pa janm gonfle fòs yo pou di men sa ke yo vle an. Vwala. Donk, imedyatman ou menm ou pa konn kisa w vle, se moun k ap deside pou w l ap ba w sa l vle. A wè, e sa. E se sa nou menm, nou pran ladan l kote ke se moun ki ap ban nou sa ke nou menm nou pa vle, alòske sa nou vle an, nou pa gonfle ponyèt nou pou nou di n ap pran sa nou bezwen an. Vwala. E sesi se sa nou bezwen. Ò, men nou rive nan yon konjonkti kounye a ki depase lè limit e ki depase konpreyansyon on pakèt nan nou ki la. Alò, fòk mwen di w tou, Moïse Jean Charles fè deklarasyon sa, se swit a yon rankont, wi, ke Vertilaire te mande a lekstraòdinè. Egzat. Pou ke mesye yo te fon bagay, li te di mesye yo, ke nou fon bagay, jan bagay la prale la. Paske yo pa ka ale konsa. Bon, resanm ke rankont sa fèt, men anyen pa sòti. Pandan 2 fwa, pandan 2 fwa yo reyini, men anyen pa pote kòm solisyon. Paske tout nèg, kisa ki fè sa Océan? Se paske chak nèg ki nan konsèy la, y ap defann pwòp enterè yo. Ò, imedyatman ke y ap defann enterè pèsonèl, yo pa ka wè enterè mas. Paske se enterè pa yo. Vwala. Ensekirite a pa bon pou mwen menm, pou ou menm, pou yon lòt k ap swiv nou. Men l bon pou yo. Paske ladan l yo fè kòb. Bon, wi, gen sa. Paske gen yon pakèt nèg se nan ensekirite yo fè kòb. Se lè bagay la pa bon, ou konprann, gen mache nwa, e gade lari a pa fonksyone byen, epi se lè a dwòg pase pi byen. Ya, tout briganday pwofite fèt. Tout bagay pwofite fèt. Lè sa nèg la li menm, li pwofite ap anrichi pwòp tèt pa l. Ebyen, nou konnen èks senatè a, Moïse Jean Charles, misye gen yon reprezantan li, ki se Emmanuel Vertilaire, nèg Okap, ansyen jij. Tout moun te espere ke Emmanuel Vertilaire t ap fè yon bagay. Se avan yè m ap konnen Emmanuel Vertilaire se li menm ki responsab e jistis nan peyi a e ak sekirite. Wi, wi. Donk kounye a la, kòman ou konprann yon nèg ki responsab sekirite nan yon peyi, epi peyi a eta sa? Bon, se sa n ta kapab di. Ou se yon CPT. Byen ke anndan CPT a tou gen, se yon ekip ki trè kontradiktwa antre yo ankò tou wi. Egzat. E tankou se yon batay y ap mennen antre yo. Ou la pandan ou responsab sa, pa paske ou gen bagèt yo nan men w non pou w fonksyone tou, pou w fè sa ou fè a. M pral di w yon bagay. M pa konnen kòman yo pral konprann nou se. Èske w konnen sa nou rele bandi a, li ini l pi byen pase Leta ayisyen? Wi, nou konstate sa atravè aksyon k ap poze yo. Dayè, lè bandi a di l pral fè yon bagay, li fè l. Li fè l. Lè se Leta, ou wè l, li eseye epi anyen pa mache. Ann gade egzanp, Fritz Alphonse Jean aktyèl se prezidan CPT a. Misye te di pral genyen aranjman ki pral fèt avèk nèg Bsap yo. Bsap yo avèk lame. Lame a ki pral fè yon sèl pou ban nou sekirite. Konbyen jou, konbyen mwa deklarasyon sa a genyen depi l fèt? Anyen pa janm mache. E m pap bliye, gen de moun, m pap ba w manti, men m anba tè pa mande padon pou yo. Paske wap wè diskou l tap fè oparavan avèk kounya el nan plas la se de bagay. Bon, e de bagay diferan. Kontèks yo diferan, yon pakèt bagay diferan. Egzat. Medam, mesye. Ebyen, ann antre dirèk anndan kontèks aktyèl la. Kisa daprè ou menm ki fè Moïse Jean Charles fè yon tèl sòti? Vwala. Donk kounya la, anpil kesyon kap poze. E nap gade lidè lidè pitit Desalin nan. Se vre oparavan, misye te gen anpil zye ki te fikse sou li, ki te fè l kredi. Sa li nou pa ka kache di l. Anpil moun te fè misye konfyans paske l te di e ou te wè l nan yon pozisyon kote l montre w l ap defann lenterè di pèp. Men mentnan, èske nou kapab di lidè sa a li menm, lidè a ap fè oubyen ap defann yon enterè mas? Ebyen, si nou ta di, nou ta gade rezon an senp. Vètilè p ap regle anyen. Moyiz gen ministè afè agrikilti nan men l. Jis avan, ann fè yon ti plis soup anvè Vètilè. Ann ba l yon ti minimòm de kredi, si l ta vle fè yon bagay. Poukisa m di w sa? Se paske a plizyè repriz ke l di mesye yo fòk nou fè yon bagay. Wè, a la verite. Sekirite a fòk nou fè yon bagay e li tante plizyè repriz pou yo fè rankont, rankont yo kraze. Wi, Yo pa soti anyen avèk kesyon sekirite a. Egzakteman, Vètilè anvi gon bagay ki fèt nan peyi a. Men podyab, li p ap kapab. Paske lòt yo se enterè pèsonèl yo y ap regle. Se pa paske li menm li p ap jere afè enterè l non. Kounye a la, ann gade pike devan ke Moïse Jean Charles fè la a, kisa l vle di? Kisa l ap chèche? Kisa l ye reyèlman? Pa bliye, Moïse Jean Charles te fè yon deklarasyon otou, je crois. Ah wi. Misye te di se li k mèt peyi a. E li te frape lestomak l. Lè l di l se mèt peyi a, bagay yo, mezanmi, antanke politisyen, lè nèg la di afè l, li konn rezon an. Entènot, Moïse Jean Charles pale sou Magik 9 jodi a. Nan deklarasyon misye, nan rezime deklarasyon an, Moïse bay yon pinga ak CPT a. Si tout fwa ke CPT a pa ta fè yon bagay nan 2 semèn, l ap òdone, sa vle di l ap pase Vètilè lòd, pou Vètilè demisyone, epi pou CPT a pou fè sa l ap fè. Bon, kounye a la, ou menm, kisa w panse de deklarasyon sa yon lidè fè? Èske l pa t fè previzyon avan l te antre nan CPT sa? Èske l pa t panse CPT a p ap bay rezilta? Bon, san dout petèt, m pa kwè l te panse li p ap ba l rezilta. Donk, kounye a la, kisa yon moun ka gade, vu a jan ke yo te monte CTP a, donk, tankou w t ap gade l se yon mozayik miltifòm, pou n pa ta di miltikolò. Poukisa? Paske chak moun yo te sòti nan yon ti gwoup politik diferan. E ke lè w ap gade yo, bon, menm lè se prèske menm grenn goch dwat e dwat yo wi, men kòmsi ou wè l gon ti bagay diferan bò kote yo. Donk mwen menm franchman m pa ka di w, m pa t atann m de grann choz bò kote yo paske m te toujou imajine, m te toujou panse a pral gen batay pami yo. Mwen menm kè m fè m mal pou yo. Paske ni pitit Desalin, ni Ede, ni Lavalas, Lavalas ki nou te kapab parèt, nou te ka di ki deklenche tout sa. Pitit Desalin soti anndan Lavalas. Ede soti anndan Lavalas. E Èske n ka di Ede soti anndan Lavalas? Fritz Alphonse Jean se Lavalas. Non, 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 Ede pa Lavalas. Ede se Claude Joseph. Wi, Claude Joseph. Men gon epòk Claude Joseph te soti anndan PHTK. Ah, la ta se sa. E politik ka fèt. Non, wi, politik ka fèt. Men tout sa yo, yo deklenche Men tout moun konnen Claude Joseph se PHTK, tout moun te konnen se la, tout moun konnen l kòm yon jèn gason. E se la l pran fil li. Se politik. E la l pran fil li. Men, donk, Alphonse Jean soti ladan l. Sa vle di, on pakèt nan yo, nan CPT a, soti anndan Lavalas. Ah wè. Donk, kounye a la, se sa ke nou t ap atann. Nou te panse nèg sa yo ki te sòti nan Lavalas, yo te ka mete tèt yo ansanm pou yo sove lonè peyi. Men se pa sa yo fè. Monchè, m pa kache di w, oparavan, li te gen yon minimòm de kredi ke m te fè yo. M te di, ah bon, jan peyi a prale la, etan done ke Lavalas ka anvi refè sirfas, pou l ta refè sirfas, fòk li ta va eseye retire tout vye tach ki te sou do l yo, ebyen pou l te kapab ba l yon bon tranzisyon, yon tranzisyon ki plizoumwen enspire konfyans pa rapò a enstabilite, ensekirite yo ta pral mete nan peyi a. Bon, e sè lekontrè. Wè, m ap di yon bagay la, m ap redi yon dezyèm bagay k ap fè fon lan. Nenpòt nan nèg sa yo ki vin pase, ki ta pran prezidan CPT a, ki debloke wout Gran Sid, Gran Nò, Pòtoprens gen sekirite, pèp la ap tou di Michel mèt rete sou pouvwa. Men se klè. Paske se sa pèp la bezwen nan moman la. Se menm, wè, menm si pèp la grangou nan moman la. Ba l sekirite. Pi gwo bezwen l gen se sekirite. Jodi a sa fè mal pandan w ap swiv Jeff Louis ki te lakay li Mibalè. Donk ki sanse abandone l sove. Li kite kay li. Li fè yon deklarasyon, li di li pè, Li di nèg yo k ap goumen an, nèg yo tankou yo pa imen, lè w ta vle fè yo wè sa ki bon, yo vle tiye w. Vwala. Nèg la di w ti kòb ke l te gen nan men l nan otèl ke li a, li pa pran anpil jou pou l fini. Kisa l pral fè? Pandan ke l kite kay li. Yon ansyen jwè nasyonal, nan seleksyon nasyonal nou. Alò, pou n tounen sou Moïse Jean Charles, mwen pèsonèlman fòk mwen di nou, m santi ke Moïse Jean Charles gen yon bagay ke li bezwen anplis. L ap chèche. Kòm li konnen, nan moman an se inik lidè ki kapab mobilize moun. Bon, lè n ap gade tou sa, ti jennonm, kòman ankò rele ankò menm? Samson. Kòmandan Samuel? Samuel, ok, kòmandan Samuel fè la a. Donk, se te yon gwo bagay. Lè n ap gade manif ke l te fè lotrejou a, nou wè resèt ke l te bay. Te gen anpil moun, wi. Ti jèn sa t ap Sa te mete m an kesyon. E menm lè kondwi a moun yo, m fini pa konprann misye, m vin pa konprann ni. Bon, antouka, ann tounen sou Moïse Jean Charles. Donk, kòm Moïse Jean Charles konnen, pami ekip li a, pami CTP a, se li ki gen fòs la. Donk, m vin di, ou kwè se pa yon bagay ke l mande, ke l pa ka twouve. Donk, de la, li bay nèg yo yon pinga, menm jan l te fè l pou Tour du Nord. Paske sonje, lè nèg yo ta pral enstale delege, vis delege, nèg yo te di Emmanuel Vertier pa ladan non. Yo te di li pa nan, li pa ka wè tab negosyasyon an non. Enben, lè Moïse santi yo menase l la, enben, li te oblije al bay yon pinga pou l pran lari. Men kòm nèg yo konnen l ka pran lari a, nèg yo te oblije konpoze ansanm avèk yo. Dayè, delege Kap Ayisyen an, se yo ki ba li l. Marc Présumé. Se li, se yo ki ba li l. Anpil vis delege nan depatman an, se yo ki ba li l. Donk, sa montre ke yo t ap chèche yon bagay, li jwenn bagay la, ebyen la petèt, èske se pa yon lòt bagay ke l ap chèche ke yo pa vle ba l? Kounye a la, sa m t ap renmen di ak Moïse Jean Charles, sa m t ap renmen di l avèk li, nan 1 an CPT a genyen oseyan, èske gaz la desann? Èske dwàn nan ki t ap toufe moun nan, èske pri bagay sa yo, yo desann? Wè. Dayè bagay sa yo te. Èske manje a, li desann? Dayè yo te chwal batay li, sitou ladwàn. Se sa yo l te di. E se sa yo. Pa bliye, Galon gaz la se 100, gen kote l vann 140 dola, gen l vann 130 dola. E ou konn sa k plis fè m mal nan moman n ap pale la a? Moïse Jean Charles ki gen reprezantan l Vètilè ki se moun nan Nò. Fritz Jean ki se prezidan CTP a, se moun nan Nò. Bon, m te ka pa gen pwoblèm ak Vètilè wi jiska mentnan paske li poko prezidan. Li pa prezidan non, CTP a. Paske ou wè moun ki gen plis pouvwa se moun ki k ap prezide CTP a. Men jodi a Fritz Jean, prezidan CTP a, Kisa nèg yo fè pou le Nò? Se l'unique ville ki ouvè a l'international. Cap Haïtien. Nou ta pale de pwoblèm gaz ki te genyen, nou di depi bandi fèmen, gaz pa ka sikile. Men, ki demach nou tande ki fèt a se ke nou kapab resevwa gaz la la isi a sou waf la? Gon kote la. Ki kote sa? Okap resevwa gaz pandan 2 a 3 mwa. Yo t ap ba l dizèl la, se te dizèl la, men gazolin pa t ladan. Petèt m pa konn ki sikonstans ki fè yo te vin ba l dizèl la. 2 a 3 fwa. Donk sa vle di. Men te gen yon rate gazolin, yo pa t vin ba l gazolin nan la tou, m pa konn sa k pase. Men antouka, nèg sa yo, yo pa gen anyen n ap tann nan men yo de bon. Men, gon pwofesi. Si gen youn nan nou, nan yo, ki chwazi di, n ap chanje sa. N ap bay. N ap goumen pou Ayiti, n ap bay Ayiti yon lòt endepandans. Ou konn sa m toujou di ak nèg sa yo? Se paske nèg sa yo, yo se, ce sont des incapables. M pa mete dlo nan bouch mwen pou m di yo se esklav a salon. Paske yo pa gen dwa pou yo deside. Si Emmanuel Vertilaire, Fritz Alphonse Jean, Leslie Voltaire, Edgar Fils, men sa, Edgar Fils te banm, m panse l t ap bay yon rezilta. Bon, e pa Edgar Fils, mwen menm tout nèg yo m te fè yon minimòm de kredi, sof ke li gen de nèg ke m pa t bay, men tankou Edgar Leblanc, Fritz Jean, Emmanuel Vertilaire, kiyès m te kapab pran? Leslie Voltaire, m te fè yo yon minimòm de kredi. Mwen m panse Leslie Voltaire tout tenten l t ap fè yo, l t ap debloke wout gran sid la ak wout gran nò. Bon, se te rèv li, bon li te di bon l ap goumen pou l debloke youn. Li te di l p ap bay pouvwa a san l pa debloke youn. Kisa l fè? Kisa Leslie Voltaire fè? Ban m bilan l. Bon, kounye a la, ann fè yon ti tounen sou sa ki di a. Si Moïse di nan 2 semèn, pa gen anyen ki di pou ensekirite a, l ap òdone avèk Vèksilè kite CPT a pou l kapab chavire bagay yo. Men kounye a la Moïse Jean Charles, si gon bagay ki pa t fèt pandan 1 an, nan 2 semèn li kwè l ka fèt. Gon bagay dèyè do l. Kounye a l dwe eksplike byen kisa sa vle di. Bon wi, san dout. Epi tou, batay la pa sèlman dwe rete la. Bon, kounye a la, li di l ap fè Vètilè demisyone. Èske Vètilè ap demisyone? Demisyone. Menm si l ta di demisyone, èske l ap demisyone? Èske Vètilè tou se li k voye l pale tou? Èske Vètilè ap demisyone vre? Bon, jiska mentnan, jiska mentnan, m poko fin kwè. Jiska mentnan, m poko fin kwè. E, m pa ta swete l demisyone. Ou konn poukisa? Demisyone Vètilè pa vle di anyen. Li pa vle di grann choz de preferans. Sof ke n konnen batay la pral relanse sou beton an. La pral relanse sou beton an ki kapab ekspoze CTP a. Men kounya la, èske se sa l ta dwe ye kounya la? W a pral wè, men Moïse Jean Charles ki t anndan an, ka pral bay. Poukisa kounya la yo pa goumen pandan y anndan an, yo pa goumen avèk ekip la epi devwale. Kounya fòk popilasyon. Devwale fas kache yo ki anndan an, kisa k fè yo pa ka jwenn sekirite a? Nèg yo refize ba l sekirite a. Fòk popilasyon an konnen. Fòk Vètilè gen kran ase, si tout fwa ou mande nèg yo plizyè repriz pou n chita sou kesyon sekirite a, yo pa vle chita. Nou wè se dilatwa k ap fèt, ebyen jodi a ou gen eksplikasyon pou bay pèp la, pou di yo kiyès k ap manniganse bagay sa a. E se sa k pral fè. Vètilè konnen l. E se sa k pral fè pèp la pran w oserye. Evidamman. Lè w vini ou te di men sa m t ap fè. Ou pa ka fè l, ou retounen ou pran mikwo ou di men sa m t ap vle fè, men sa k fè m pa ka fè l. Se vre se pa t pèp ki te ba w pouvwa, men kote w ye w ka deside pou pèp. Mwen menm, m pa wè Vètilè ka pral demisyone san ke l pa denonse. Si w ap demisyone, ke w denonse nèg yo konvenableman epi w demisyone. Pa bliye Moïse se yon ti entèlijan Moïse ye. Moïse se yon ti entèlijan. Li wè CPT a ap pran move chemen. Li wè bato a pral koule. Ap koule. L ap soti kò l pou l pa neye. Son entèlijan ye frèm. Donk kout gidon sa se sa l vle fè. Bon kounye a la Moïse Jean Charles. Kesyon n ap poze w Moïse Jean Charles. Yn fwa ou fè Vètilè sòti anndan CTP a, ou pran lari pou goumen kontr Vètilè, kiyès ou pral mete? Kiyès ou pral sipòte? Hum? Mwen menm, m ap di sa. Moïse ak tout lòt nèg yo, kèlkeswa sou sa yo t ap pale a, s on sèl fason m ap wè yo aji. Se lè yo te di men sa k ap fèt, yo goumen, yo pran pouvwa, yo di men sa y ap fè. Paske nan moman la, Moïse ka deside, frè m. Wi, Moïse gen dwa pou l deside. M asime responsablite sa m di. Wè, sèl rezon pou m ta kapab fè Moy on ti minimòm, ebyen oke, li fè Vètilè demisyone jodi a, demen si Dye ve li pran lari a kòm linik lidè, li di w li pral pran palè a. Exact. Bon la m ap kanpe dèyè do l. Si l di l ap pran palè a. Li di li menm l ap pran palè a. La m ap kanpe dèyè do l. Pèp la, pèp la ap di bon pa gen pwoblèm n ap pral wè sa w pral fè. Men, n ap avè w. Sa klè. Wè, jiska mentnan, pèp la swaf sa wi. Pèp la swaf yon lidè ki di bon, l ap fè revolisyon an, l ap batay, li menm li pral nan palè a dwat. Revolisyon pa konn fèt san san koule, san san pa koule. Men nèg yo se kòmsi yo di w y ap fè revolisyon, yo itilize mo revolisyon an pou sansibilize moun. Non monchè, e pa sèlman san koule ankò tou. Kòmsi yo chak gen gwoup blan pa yo y ap veye. Kòman w konprann? Y ap veye paske si y ale la, èske blan p ap rale matinèt li sou yo? Kòmsi yo gen yon bagay y ap veye, yo pè. Se kòmsi se yon timoun k ap veye manman l pou l ka soti deyò. Sa k fè nou pa ka jwenn yon bagay tankou Ibrahim Traoré lakay youn nan yo? Egzat. N ap batay, m ap batay, m pran pouvwa. E Grenn nan bouda jan li pase, li pase. E se sa n bezwen. Jodi a se yon kesyon de vi ou mò. Si w ap fè politik, ou anvi fè yon bagay pou peyi a vrèman, se yon kesyon de vi ou mò. Sa vle di, la, n ap mande kòman nèg yo, yo pa, kòman yo santi yo pou yon moun, yon moun parèy yo, pou l pran tèt yon moun parèy yo, yon imen, pou l ap jwe foutbòl avè l. Ah monchè, ah monchè. Sa vle di sa pa di yo anyen. Tankou m toujou di l, mwen menm Frantzo Rosier, m toujou di l. Donk, kòman w konprann nèg la k ap bay chèf la sekirite a, epi ou, moun w ap bay sekirite a, li gen yon moun l ap bay sekirite tou? CCPT, Leta. Mwen jodi a, Frantzo, nan sitiyasyon peyi a twouve l la, kèlkeswa nèg la ki vle fon batay, li di w l ap fon batay pou l chanje done yo, depi w pa prè pou w di bon w ap pran angajman w pou m antre nan palè a, mwen menm m ap enstale tèt mwen kòm prezidan, m pa avè w. Ou te ka toujou, jiska mentnan ou te ka toujou pa di l ap pran l, men di n ap batay. Fòk ou ka di l non. E lè w fin batay, sa w pral fè? Lè w fin mete sa yo atè, sa w pral fè kounye a la? N ap pran pouvwa. Kounye a, non, non monchè, ki pran pouvwa sa a? Kounye a, y ap kanpe ap tann blan ankò, blan pral vin enpoze yon bagay ankò. E menm sa k sot pase la a. Se menm sa k sot pase la a. Blan pral vin enpoze yon bagay pi rèd ankò, menm bagay la ankò. Ti bononm sa a. Menm tchouboum sa yo ankò, n ap pral pran ladan pi rèd. Se menm jan tou. Se la grande question ke nou ap poze chak jou. Ki wòl ak ki enpòtans jenès la nan peyi a? Evidamman. Donk, se sa k fè m di w kèlkeswa nèg la, ebyen fòk li prè, li an mezi, li di w, kèlkeswa ke vil oubyen sa l ta kapab ye a, e bay libète ou lamò, m ap pran palè a. Yon fwa m fini. E pa fin batay epi w ap gade kounye a la w ap tann blan pou blan vin ba w yon bagay. Imajine w, aprè lanmò Jovenel Moïse, peyi a te tonbe nan yon vid. Tout moun pè, tout moun ap tann prezidan e ap tann se blan k ba yo bagay. Moïse te la l tap goumen, poukisa l pat pran pouvwa? Li ka fre men, fre men pran. Ariel ankò, sou Ariel. Ariel Henry pa ka antre, poukisa Moïse pat pran pouvwa? Vwala. Guy Philippe ki te nan lari a poukisa l pat pran pouvwa? Guy Philippe. Non paske li ankò la. Epi lap batay tou, li di lap batay. Bonswa entènot. Bon. Antouka, fòk mwen di w, lajenès kap gade nou la, kap swiv nou, se moman pou n kapab pran desten nou an men. E nap pwofite di nou aprann yon bagay pou n ka itil tèt nou demen si Dye ve. Paske jan bagay sa ye a, si tout fwa se espwa dirijan nou genyen, oudimwens na pral nan fakilte a pou n aprann yon bagay pou leta ban nou travay, nou chire. Wi, fòk nou fè fakilte, fòk nou aprann, fòk nou meble konesans nou. Men an atandan, pwofite al pran yon metye manyèl. Omwen ka ede w defann degouden demen si Dye ve. Paske li gen yon enpòtans total kapital. Se vre, politik la pa fèt san metye. Nan konstitisyon peyi nou an, Desalin ekri sa, kote ke chak moun, chak Ayisyen dwe genyen yon ar mekanik. Sa vle di yon metye pwofesyonèl nan men w. Nan konstitisyon 1805 lan, premye konstitisyon peyi a se 1805. Anndan l, Desalin te di w dwe gen yon metye. Sa vle di ou pa ka ap batay pou di se politik ki pwofesyon w. Non, politik pa ka pwofesyon w nèg. Politik ka yon mwayen, men w pa ka fè l tounen pwofesyon w. Se ladan l pou fè manje. Se sa. Si yon nèg pa vini la, l pa lonje lamen ba w, ou p ap manje. Non. Fò w konnen enpòtans yon metye manyèl, enpòtans yon pwofesyonèl genyen. Jodi a la, yon nèg ki pwofesyonèl, li manje pi vit, pi byen pase yon nèg ki fè doktora. Se klè. Paske imajine yon nèg la, li se bòs seramik. Fòk mwen di moun yo tou, la, n ap pale pou Ayiti, wi. Egzat. Ou se yon bòs seramik la, ou byen pran metye a, ou gen moun ki konnen w. Si w fè yon chanm pou yon nèg, seramik, w ap fè yon 20 mil dola avè l. Paske seramik lan, kòman l poze, chak kantite kòb w achte la, se kantite kòb la l ap achte l. Paske si l kraze nan men l, fò l achte l pou l mete ba w. Bon, menm lè, an reyalite, sa pa respekte ditou. Non, pandan nèg la, li menm, lè l ap mete l, li fè prekosyon pou l pa kraze nan men l. Men anpil fwa, sa k fè sa pa respekte tou, se paske patwon, moun k ap fè travay la, li di, mesye a, m pa gen tout kòb, gade pou wè jan w ka jere m. N ap fè l an ami. N ap fè l an ami. Kit yon grenn kraze l kraze. An ami. N ap just antann nou, nou fè yon bagay. An ami. Donk, se sa ki fè li pa respekte konsa. Men w se yon bòs plonbri mèt la. Ou gen zanmi w la ki kontremèt. Lè l jwenn ti metye a, li rele w. W ap fè kòb. Atant lan se yon kòb. M gentan fè yon grenn, yon 25 mil goud pou grenn dwèt la. Cash. Sèlman nan atant lan w ap fè a, nan atant lan sèlman w ap gentan fè yon 20, 25 mil goud. Atant lan, sa pral depann ki chanm. Mande Bondye w jwenn yon otèl pou w. Ok, medam yo, kwizin, kosmetoloji. Donk se aprann yon metye. De nos jours c'est à la mode. Medam yo kounye a la, vire tounen chak weekend fòk y al nan studio al fè zong, y al fè manikir, pedikir, y ap fè make-up. Oh, c'est à la mode de nos jours. Make-up. Medam yo pa fonksyone san make-up. Wè, ou pa pran yon ti. Se yon kesyon de filtè. Exact. Donk sa vle di, an gwo an laj, nou vle di w aprann yon metye, w ap manje pi vit. Lè w Ayiti, anpil nan nou, nou se pitit sòyèt. N ap dakò avè m? Wè. Anpil nan nou, Se klè. se pitit sòyèt. Paske, si n ap gade oseyan, e pousantaj ki gen kòb an Ayiti a, èske l nan 20 pousan? An palan de kisa? Moun ki gen kòb, ki ka manje byen. Non, m pa kwè. Si l te 20 pousan, l te bon. Si l te 20 pousan, l te bon. M ba li pa 10 pousan. Bon. Kounye a la, w a imajine w kantite ki rete a, yo se menm moun menm jan avè w. Li te ka 10 pousan, li te ka 20 pousan wi, sou le fè ke kòb peyi a pa rete nan peyi a. Egzak. Nèg ki gen kòb la, le pli souvan se nan politik yo fè kòb la, y al avèk li. Y al envesti Sendomeng, Etazini, Kanada, e la y al rete, y al bay. Pifò nan nèg ki CPT yo se konsa wi. Poukwa pa tout? Nèg yo, yo pa panse ak Ayiti. Yo pa panse kòb y ap fè a, y ap depanse l an Ayiti. Bon, te m wè nan nèg ki nan CPT a la, kiyès nèg ki rete Ayiti nan yo? Ok. Vètilè Ayiti, Fritz Jean Ayiti, Leslie Voltaire, ki kote l rete? Èske Voltaire te stab? M te konnen l te stab, wi. Leslie Voltaire se ti bononm, ti chinwa ki toujou ap malad la. Yeah. A wi. N a mande kote l ye. Voltaire vrèman pa prèske ret Ayiti tou non. A mande kote l ye. Avan e la Smith Augustin sot ap flannen. Èske l rantre deja? M pa kwè l rantre non. M kwè l rantre deja, m pa kwè. Lajan k ap boule monchè. Lajan k ap boule. Antouka. Antouka, ann tou pwofite e bay jèn yo e sa k genyen pou yo kòm metye. Bon, an reyalite, li enpòtan pou ke ou menm ki ap fonksyone, depi w ap swiv nou, depi w Ayiti, depi w Okap, Kap Ayisyen, presizeman, ou deja gen yon opòtinite pou w aprann yon metye, menm si w pa gen kòb, w ap ka aprann yon metye Oseyan. Donk, nou genyen yon lekòl ki se Académie Nouvelle Génération de Cap Haïtien. Académie Nouvelle Génération du Cap Haïtien. Logo nou se limyè. Se yon anpoul w ap wè. Si w ale sou Facebook, w ap tape Académie Nouvelle Génération de Cap Haïtien, w ap jwenn nou, w ap wè foto a. Donk, rèv pa nou, se pèmèt ke chak jèn k ap viv nan depatman an gen yon metye pwofesyonèl. Wè. Omwen w a ka manje yon pen. Omwen w a ka achte yon pen pou manje. Pou pa al depan sou kont nèg k ap fè politik. Pou pa tann yon nèg vin ba w 1000 goud pou al boule yon kawoutchou pou li, pou yon boutèy pou li. Vwala. M ba w garanti, si w gen yon metye pwofesyonèl nan men w, yon nèg pa ka ranse avè w pou l di w men 1000 goud, men 5, men 300 dola pou al boule kawoutchou pou li. Non. Pou al voye, non. Larezon, se paske ou gen metye, ou ka manje, ou ka bwè. Frekan, yon nèg ta frekan. Se klè. Ebyen. Se ki metye y ap twouve anndan an? Metye w ap jwenn nan Akademi Nouvèl Jenerasyon, w ap jwenn plonbri sanitè, w ap jwenn karelaj, w ap jwenn pou medam yo, w ap jwenn kwizin, mesye yo aprann yo tou. A wi, ahan. W ap jwenn otèlri e touris. Ann tou di mesye yo, kwizin nan pa di e afè a fanm non. E le pli souvan aletranje, tout gwo chèf kwizin yo se gason yo ye. Ya. Donk, lòt bagay w ap jwenn, w ap jwenn anglè, si w ta vle pale anglè, e sesi nan moman la, Oseyan. Twa ka kote y ap pran w kòm anplwaye, yo mande pou gen yon minimòm anglè. Vin jwenn nou nan Akademi Nouvèl Jenerasyon, ou p ap bezwen anpil kòb. Menm, m di w sa, menm si w pa t genyen, objektif la se wè ke ou menm ou gen volonte pou w aprann yon metye. Nou genyen kominikasyon, nou gen kominikasyon relasyonèl, nou genyen kominikasyon fransèz. E answit, nou genyen foto videografi. Yon nèg ki ta vle soti yon bon teknisyen, yon fotograf nan videyo pou aprann travay, vin jwenn nou nan Akademi Nouvèl Jenerasyon. Epi nou genyen depanaj òdinatè, nou genyen penti, wè tout sa yo nou gen, tout opsyon sa yo. Donk, Nenpòt nan metye sa yo ou vle aprann. Dekorasyon pou medam yo tou. E dekorasyon bay kòb. Anpil. Pou aprann fè ti sipriz. Oh, anpil. Ou konprann? On zanmi w la, gen moun li k ap travay sou biwo a. M ap gade se de bèl bouke flè medam yo ap fè nan moman la, n ap pale la. Vin aprann fè l. Oh, oh. Ou konprann? Bèl ti bagay, depi w gen yon mennaj, papa. Ou ka fè ti boubout ou yon sipriz. Depi w gen mennaj, ou pa ka ba l yon ti flè konsa. Fò m di w, yè, otrefwa, nou te vle di koutim sa a. Lontan, lontan, se te flè l ye. W ap fè yon ti fanm, fòk ou ka achte yon bouke flè. yon pye flè pou fè l kado. Te gen yon ti tan, bèl kesyon flè pa t alamòd ankò ditou. Se yon kesyon de, ey cheri, m renmen w wi, sa ka fèt. Yon fwa l ye wi. Ebyen, de nos jours, bagay la kòmanse vire. Bagay la kòmanse vle reprann plas ey. Se yon kesyon de flè nan moman n ap pale la. Ya, si w pa bay ti flè, ou poko alamòd. Antouka, donk sa vle di, vin aprann li, fè l nan dekorasyon, dekorasyon nan Akademi Nouvèl Jenerasyon. Tout opsyon sa yo nou sot site sa, n ap bay bous. Moun nan ap sèlman peye 1000 goud frè denskripsyon, epi l ap bay 500 dola. Pandan dire tan ou pa gen yon goud w ap peye ankò. Ti kras kòb sa a wi. Ti kras kòb sa. Ah bon?